N ap gade kijan yon nèg desann anba pon an, malgre rivyè a ap desann, pou l al pran yon rejim bannann ke rivyè a ale avèk li. N ap gade, n ap gade. Jan sa w gade la, sa se yon sitwayen ki nan zòn Jemo, jisteman, kote nouvo pon an ye la, misye ki al depase yon rejim bannann, yon rejim bannann ki bloke anba pon an. Donk, nou ka remake e kijan sitiyasyon an vrèman difisil, e misye ki te arive pran bannann nan, li bay moun ki nan men l yo, e nou ka wè jan moun yo riske pou yo jwenn sa yo rele e lamanjay la, ki se youn nan premye bezwen èt imen. Mezanmi! Oh! 5 jou wi poul genyen. E pa sèl li menm yo tout kantite yo 5 jou yo genyen non abri yo yo pa janm jwenn anyen non. E sèl avanyè yo di yo jwenn yon ti bonbon yo pran pou avèk yon ti bonbon diri chèche. 5 jou l genyen depi l pa manje li lan abri a. On sèl fwa yo jwenn yon ti bonbon sèl. On sèl fwa wi. Yon ti bonbon sèl. Wi, sèl yè, wi, sèl yè. Sèl yè. E sa k fè l, sa k fè l jodi a, li di jan l pase, l pase, l te mèt e vòlè l pral vòlè. Li rive sou pon an la, wè kote l jwenn li? Wè kote l wè bannann nan la, l di zafè l pral pran l pou l al bouyi. Wè la l pa, li tou ale, gade men li. Li tou ale la, l pa kanpe. E bouyi l pral bouyi l pou l manje. Olye, olye l Nan ki abri misye fè 5 jou l pa manje a? Li nan abri Sentiv. Sentiv li ye, Sentiv li ye, Jebo la. Gen 5 jou depi l pa janm manje. Nou antanke sitwayen nan zòn nan, kijan siklòn nan frape nou? Ban nou ti detay. Siklòn nan frape n fò, ay anpil dlo, anpil moun ki gen jaden yo la, yo te panse yo t ap bagay. Dlo a pran anpil bagay pou yo la. Dlo a rantre tout kay. Konprann? Dlo a rantre nan tout kay moun yo, yo kite kay yo, men van pa tèlman frape yo, men dlo a anvayi yo. Jiska prezan la, dlo a frape yo fò. Men nou remake depi avan yè, tout yè pa t gen, rivyè pa t desann. E vè kilè ou te remake? Lapli a te bouche, moun yo te kòm oblije kite lakay yo paske yo pa t ka soti pou al nan aktivite pou yo jwenn anyen dèske yo te tande siklòn nan ap frape fò. Men dèske yo fè entèvansyon al nan abri yo.